Wow, wow, Ti baby. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de kilè w ap gade a. Pa bliye pou nou pataje videyo yo, pa bliye pou nou like videyo yo, pa bliye pou nou fè zanmi nou konnen, fanmi nou konnen kijan yo ka save lajan nan kouponn. Mèsi dèske w la, paske w vin kouponn avèk Sandy. Vin aprann kouponn avèk Sandy, ok? Sa se goal mwen pou ane a, pou m ka montre konbyen moun mwen kapab, kijan yo ka kouponn pou yo save lajan. Kijan w ka peye bagay ou bezwen lakay ou, bagay ou itilize chak jou pou ba pri, oswa kijan w ka jwenn li pou free, ok? Ane a se pwojè pa m pou m ede plizyè moun mwen kapab, ok? Mèsi dèske ou la w ap gade videyo avè m. Jodi a, mwen ap montre nou kijan nou ka prepare pou nou kouponn pou semèn nan, ok? Pou CVS, Walgreens, semèn nan kòmanse chak dimanch pou samdi, si Dye vle. Dollar General, se samdi sèlman ki pi bon jou pou nou ka save lajan. But gen de bagay ou ka jwenn pou semèn nan tou. But samdi pou Dollar General, pou Family Dollar, se pi meyè jou nou ka kouponn paske yo ba ou on 5 dola lè w depanse 25 dola, y ap retire 5 dola pou ou, plis ou ka itilize lòt kouponn sou tèt li. Family Dollar se pafwa yo voye sa pou ou, but Dollar General, depi lè m ap kouponn Dollar General, chak dimanch yo voye kouponn nan pou mwen. Ok? Chak dimanch nou ta sipoze fè sa. So, m pral montre nou sa pou nou fè chak dimanch. Ou ale nan app ou, m ap peze Dollar General pou example. Sa ou ka fè nan tout CVS, Walgreens, Family Dollar, Dollar General. Pou egzanp, m ap fè Dollar General jodi a, ok? Ou peze Dollar General la, paj la ap konsa. Apre sa, ou pral nan kouponn. Wè, kouponn. Ok? Premye sa w wè a, se 5 dola lè w depanse 25 dola nan machandiz nan Dollar General. Ok? Kouponn sa, w ap breze l. Si w enterese, w ap breze l, ou peze l konsa. Kounye a l ale, wè li make coupon added, li deja sou account ou. Ok? Kounye a, si w bezwen tcheke kisa k sou account ou, w ap peze save. W ap peze save. Ok, mwen gen 99 coupon save sou paj, sou account sa, ok? Ou peze sa, w ap wè tout sa save deja, ok? Gade tout sa m gen. M bay montre w sa nou sot peze talè a. Li ka anba nèt paske li menm mwen peze an dènye. Wè, men li la, ok? 5 dola, wè, ou wè kijan yo make valid, yo make valid only on Saturday, 13 fevriye 2001, ok? Se sèl samdi ou ka itilize koupon sa. Samdi ki ap 13 fevriye, ok? E sèl jou sa ou ka itilize koupon sa, ok? Si w pa itilize l, l ap espire, on dimanch maten, y ap voye yon lòt ba ou pou lòt samdi, si Dye vle, ok? So, m ap montre nou lòt koupon ki sòti yè dimanch maten. Tout lòt sa yo, ok? Koupon sa yo, avan w kòmanse klik koupon ou, mwen ankouraje w pou tcheke tout, paske pafwa ba ou de koupon alafwa. Yonn konn plis pase lòt. Si w peze sa pi piti a, tankou shampoo sa. Si yo ta voye de pa ou, de pou ou. Kounye a yo di 1 dola lè w achte yonn. Oswa 2 dola lè w achte de. Apre sa, yo tou voye, yo voye, pou egzanp, wi. Apre sa, yo voye sa ki di 4 dola lè w achte de. Si w peze toulede, lè w achte, se sa pi piti a k ap sòti. 2 dola lè w achte de a, e li menm ki ap sòti avan sa. So, w ap oblije achte kat pou toulede ka sòti, oswa w achte, ou itilize l semèn sa, apre sa lòt semèn ou itilize lòt la. Ok? Tcheke koupon nou. Tout koupon sa yo, yo voye yè maten, samdi maten, yo voye yo. Wè? Men yon bon egzanp. Ok? Ou wè kijan nou genyen de nan koupon sa yo? Yonn 1 dola, yonn, sa se dola, sa se 3 dola, ou achte de a. So, nou pa peze dola, n ap peze, nou pa pran sa ki pou dola, n ap pran sa ki pou 3 dola. Ok? Wè, men sa pou dola, men sa pou 3 dola. Ok? N ap pran sa ki pou 3 dola. N ap peze l, nou ajoute l sou account nou. So, li deja ale. Ok, sa se yon lòt bon koupon. Febreze pou machin ou. Ou peze l. Ou voye l ale. Ok. Cottonelle sa yon bon koupon tou, pou 1 dola. Ou pa fasil wè koupon sa yo. Sa bon tou, w ap peze l, ou voye l ale sou account ou. Ok? So, e konsa pou nou fè l. Mwen te vle moutre nou kijan pou nou prepare pou nou koupon, ok? Ou voye sa ale. Tout sa yo e bon koupon. 2 dola, ou ka itilize sa yo avèk plis 5 dola yo ba ou samdi si Dye vle a, ok? Ou voye yo ale, ou voye yo ale konsa, ok? Menm bagay pou CVS, pou Walgreens, kounye a nou pral nan Walgreens. Ok, nou rive Walgreens. Men paj w ap wè a, premye sa w ap wè, se sa. Ok, so, ou ka ale nan coupons. Wè, men tout coupon y ap ban nou pou semèn nan, tout coupon sa yo. Ok? Mwen ankouraje nou chak dimanch pou nou tcheke account nou, ok? Men tout coupon sa yo, yo ban nou pou semèn nan, nan Walgreens, ok? Gen yon pakèt bon coupon w ap itilize. Mwen gen anpil deal m pa moutre nou. Nou ka fè pou Walgreens. Pou semèn nan, nou gon bon ti semèn pou Walgreens, pou pat, pou bwòs dan. Bon bagay sa yo. Tout bagay sa nou itilize chak jou lakay nou. Si nou ka depanse mwens lajan pou yo, ankouraje tèt nou pou nou aprann konprann pou nou ka save lajan. Donk, coupon sa, se yon bon coupon ou ka use. So, mwen ankouraje nou pou nou peze plis la, pou nou voye l sou account nou, ok? Sa coupon sa vle di, ou peze l, wè, ou peze l konsa, ok? Li vle di lè w achte. Lè w depanse 20 dola nan Walgreens, sa se avan coupon. Ou achte 20 dola bagay avan coupon yo sòti, ok? Ou achte 20 dola bagay, kounye a y ap ba ou 5 dola back, ok? Get $5 Walgreens cash reward when you spend $20, ok? Depi w wè coupon sa, se avan coupon. W ap achte 20 dola avan coupon. 20 dola bagay avan coupon. Ok? Lè w fin achte yo, ou use coupon ou, menm si w te peye 1 dola pou bagay ou achte yo, w ap toujou jwenn 5 dola sou account ou, sou kat ou. Ok, w ap gade nan resi a, l ap di w men konbyen lajan ou genyen pou trip la. Ok, pou sa w achte yo, men konbyen lajan ou genyen. Ok, m ap montre nou nan lòt videyo m ap fè pou semèn nan, kijan nou ka save lajan. M ap itilize yonn nan sa yo pou nou ka konnen kijan sa mache. Anyway, ann nou tounen back. Pou semèn nan, n ap bezwen coupon sa. Ou ka bezwen sa, sa. Sa depann de sa w enterese, but mwen menm m konnen m ap bezwen sa. So, m tou voye l sou account mwen. Ok? Sa se yon egzanp, ok? Yon lòt bagay. Ok, sa se tout coupon mwen gentan peze yo. So, pou CVS, lè fini, si w bezwen konnen ki sa k nan sale, ou peze weekly ad la, weekly ad la. Ok? Weekly ad la montre w tout sa k nan sale. Ok? Tout sa yo nan sale. Wè. Nou gen 2 dola pou coupon sa, lè w fin itilize, l ap vin 2 dola 99 cents. Ok? Sa se tout sa k nan sale. Se konsa m aprann konnen kisa mwen ka itilize, ki coupon mwen ka itilize, kijan mwen ka save lajan. Mwen etidye ad la, mwen konpare avèk coupon mwen genyen, avèk coupon yo voye pou mwen. Se konsa mwen prepare m pou mwen coupon pou semèn nan. Ok? M ap montre nou CVS. Ok, nou va nan CVS. Menm bagay la, menm process yo. M jis bezwen montre nou pou nou ka konprann kijan tout bagay yo ye. Ok, men coupon yo voye ban mwen CVS, bagay yo yon ti jan diferan. Paske yo voye coupon pa ou ba ou chak semèn. Donk coupon sa yo, ou ka itilize yo avèk lòt coupon. Ok? Ou ka itilize de CVS coupon plis manufacturer coupon. Sa se manufacturer coupon yo. Ok, sa se tout coupon yo voye pou nou itilize pou semèn nan. Ok? Menm egzanp yo. Menm bagay. Ok? Anpil coupon mwen te gentan voye. Ok? So, e sa se m genyen pou nou pou semèn nan. Pou m montre nou kijan nou ka prepare nou pou nou coupon pou semèn nan. Ok? So, mèsi dèske w te gade videyo a. Mèsi si w konprann ni. Fè m konnen nan comment below a si w konprann videyo yo. Lè fini, mwen ta renmen pou nou pataje videyo yo, pou nou pataje, pou nou pataje, pou nou fè zanmi nou konnen, fanmi nou konnen kijan yo ka save lajan pou 2021. Ok, mèsi, mèsi anpil. M ap wè ankò nan lòt videyo. Bye bye. Ciao. Wow, wow.